Bonjou, bonswa zanmi entènot nou, pa bliye w sou Kado Promo Hit Live. Deja n ap di mèsi a chak grenn moun ki deside pataje, ki like, ki kòmante e ki abòne, ki aktive ti klòch notifikasyon an, ki retire l sou pèsonalize, ki mete l sou tout. Deja nou rantre lakay ou, pa bliye te gen KPK ki te kanal la pap kanpe mezanmi nan Wanament kote ki toujou an konstriksyon kote ke jounen jodi a nou nan malfeti ki se KPR pa gen kanpe. N ap tande tout detay yo kòman sa li menm li ye avèk enjenyè Claude Louis k ap bay nou tout detay. Rete veyatif, prete m atansyon nou pou n tande tout videyo a kòman sa li menm li ye, kòman travay yo yo menm yo pwal ye dirèkteman nan malfeti. Deja mèsi paske w fè nou konfyans pou nou kapab ba w enfòmasyon. Rete konekte ansanm avèk nou, nou menm se Kado Promo Hit Live, n ap toujou fè w viv kòman sa li menm li ye. Deja mèsi, rete konekte, gade videyo a jiska lafen pou pa pèdi anyen ki di nan videyo a pou konn kòman kanal malfeti a li menm l ap ye. Efektivman la se anndan kanal la ke nou menm nou kanpe la. E an nou fon ti pale de li, kòman blòk yo pral poze, nan ki nivo, e paske nou wè gen yon wotè kontrèman avèk basen ke w pale de li a, oubyen sistèm de rezèvwa la, de kaptaj, je sais pas. Donk ann ale. Ebyen men kisa ki genyen. Nou wè egzakteman nan wotè sa m ye la, li menm se wotè larivyè a menm oubyen kabann dlo a, sa nou rele tali an. Se nan wotè sa l ye. Kisa nou fè? Avan nou fè èv la oubyen ouvraj la, nou fouye pi fon ke kote nou ye a. Men, kisa ki pral pèmèt nou mete l kounye a nan menm elevasyon? Nou di nan pral fè ranblè kounye a. Paske nou gentan fin fè deblè, kounye a nan pral fè ranblè. Lè nou di ranblè a, sa vle di nan pral vini ansanm avèk, nan pral vini, nan pral vini, nou wè la, jan mwen fouye l la. Mwen fouye l pi fon ke egzakteman ke la. La, egzakteman, mwen di, se nan wotè kabann rivyè a, kote dlo a konn sikile a. Men si n ap gade la nan kaptaj la, li pi ba. Pi ba nou wè l pi ba a, fò ke nou kapab trete sòl sa pou l rive nan menm wotè. Nou wè sa m di la, pou l rive nan menm wotè a ansyen tali a. Ebyen, otomatikman, li nan menm wotè. Pa bliye, nou fè devyasyon dlo a pa dèryè. Otomatikman, li nan menm wotè. Dlo a p ap gen okenn difikilte pou l kapab antre nan kanal la. Pa bliye egzakteman kote m ye la, m nan tèt kanal la kote dlo a pral antre a. Ebyen, men kounye a la, èske si m nan epòk detiyaj, si m pa trete sòl sa pou m mete l nan menm wotè a kote m ye la, dlo a p ap janm ka moute. Ebyen, piske nou vle pou dlo a moute, nou di n ap mete tout bagay yo egalego. Kisa nou pral mete egalego mon frè? Nou di se kote nou fè kaptaj la, nou fouye pli de 2 pye de pwofondè, n ap pral fè ranblè kounya, ranblè pral mete nan menm elevasyon avan menm nou kòmanse radye nou. Èske w la ansanm avè m? Men, i gon lòt bagay ki poko fèt. Nou wè 2 akote yo, 2 bò bèj yo, kote ki pral genyen vwal de beton yo, nou pral fouye yo a 3 mèt 50 de pwofondè pou li vin sèvi kòm baz oubyen fondasyon vwal de beton yo. Otomatikman ou pa fè sa, travay ou an p ap janm solid. Èske n la ansanm avè m? Sa vle di, tout liy sa nèt, nan pral fouye l 3 mèt 50 pi ba. Idèm ke dèyè a la, n ap fouye l 3 mèt 50 pli ba, epi pou nou kapab trete l. Kounye a la pou tout bagay nèt nan menm nivo sa, menm pipi yon krapo pipi, n ap wè dlo a tou antre. Men ansyen wout dlo a, se la l ye, tou dwat. Se devye nou devye l ki fè nou pa wè dlo a ap sikile. Enjenyè, se ki kote dlo sa soti menm? Dlo sa soti Maryon, nan kaptaj Maryon, prezidan Jovenel te fè a. Sa vle di Jovenel te genyen yon bon objektif, men li pa t gentan rive konkretize l. Kounye a, pèp la deside e yo motive pou yo kapab fè rès travay yo. Ebyen, se kontinite travay sa yo ki ap fèt la. Men, kontinite a, i gon priz de konsyans. Paske se konsyans avèk onètete ki pèmèt ke tout travay sa yo ap reyalize nan peyi a. Ok. Èske se sèl rivyè sa ki debouche sou espas sa? E monchè, aprè rivyè sa, Konn gen lòt dlo ki frape la ankò lèzot o avwazinant. Yo konn vin frape egzakteman nan kaptaj nou gen anwo a la ki konekte avèk Maryon, ebyen ki vin tonbe nan kaptaj la. Lè kaptaj la kounye a vin genyen plis dlo li pa ka resevwa, tout dlo sa yo vin an kri. Nou pa konn tande Malfeti ap inonde? Ebyen kounye a n ap kenbe yon kantite nan dlo Malfeti konn inonde yo la tou. Paske dlo ki konn inonde Malfeti yo pa janm gen moun ki konnen kote l ye. Paske yo konn soti nan sous yo, an palan de amon. Men yo poko janm arive detèkte sous ki konn pwovoke tout pwoblèm yo. Ebyen nou ap pran yon kantite ladan. Nou pa di nou ka pran tout non, men n ap pran yon kantite ladan tout dlo ki konn ap gate, ki konn ale nan lanmè, n ap kenbe yon kantite la. E menm si gen 3 mwa, 4 mwa pa gen lapli, nou menm n ap genyen dlo pou ke nou kapab awoze lè 7000 ekta de tè. Mèsi enje. Ya. Byen ta, pandan ke nou ap fè kaptaj lan, nou di w sa n ap fin acheve kaptaj lan nèt, epi pou nou kapab pran lòt faz. Lòt faz yo, se kisa yo ye? Se pou nou ale nan kanal lan, pou nou kapab poze blòk, jis rive nan 7 kilomèt nou gen pou nou kapab fè an masonri an. Men nou menm, nou deja di w sa deja, nou pa prè travay an bout kòmsi m tchake travay. Non, nou pa vin pou tchake travay. E travay lan pa ka tchake. Paske lè w ap travay nan dlo, se bat pou soti nan sitiyasyon oubyen nan etap ki pi difisil lan pou nou kapab pran lòt etap. Sa vle di nou fini kaptaj la, epi nou kòmanse aliyen blòk. Nou kòmanse poze blòk jis nou rive nan dènye kaptaj an aval la ki pral genyen 40 mil mèt kare, k pral resevwa tout dlo nèt ki konn al nan lamè yo. Men la n ap deja resevwa tout dlo k ap soti Maryon yo, menm si pa gen lapli menm, fò la kapab genyen dlo an pèmanans pou nou awoze tout 7000 ekta de tè nou gen nou pral awoze a. Konbyen basen sa ap mezire tou paske si w bezwen pou kapab ba l volim dlo a, yon kantite tè konsa, m panse kanmenm fò ta gen yon bon volim dlo. Byen, trè byen, ebyen se sa k fè n ap wè ke si n ap gade 2 ekstremite, an palan de 2 amou rivyè a, n ap wè se sa k fè m fouye fon konsa. Sa vle di ke nou ap travay a yon wotè de chak vwal de beton ke y ap pase a pli de 6 mèt de wo. Sa yo la. W ap wè, mwen pral fouye 2 akote bèj mwen yo, anba yo, pou ke m kapab mete vwal de beton yo. Sa vle di, wè la, m te ka di nou wè tout sifas la. Sifas sa nou ap gade a se kote dlo yo pral repoze a. Men kote ki pral kenbe egzakteman vwal de beton an, mwen pral fouye l apeprè 3 mèt 50 de pwofondè. Chak kote k pral gen vwal de beton yo, nan chak akote yo la, menm jan nan pral mete gabyon an aval e gabyon an amon, sa vle di ke nan pral fouye yo a 3 mèt 50. Ok, se sa ki pral vin pèmèt ke travay nou an, li gen yon solid, pou travay lan vin solid dayè. Ok, pou travay lan solid, fò ke nou kapab byen trete sòl lan, e tout sa nou gen pou nou fè yo, nou sipoze fè yo byen, pou ke menm si genyen lapli, menm kant nou nan epòk dantanperi, an palan de move tan, genyen siklòn pou ke nou toujou frape lestomak nou pou nou di, wi, nou te trete l! Ou konprann? M ap trete l! M ap trete l! M pa pè yo! M pa pral lakay yo! Ebyen, pou nou kapab di sa, fò ke travay nou ap fè yo, nou byen fè yo, e n ap pran san nou, nou gon ekip ki, ke nou antann nou, nou pa gen jalouzi antre nou, pa gen diskisyon antre nou, e nou tout se frè, nou tout se kouzen, nou tout se zanmi, nou tout se fanmi, nou tout se nasyonalis, nou tout se konpatriyòt, e nou tout gen yon sèl vizyon, se reyalize èv lan pou ke peyi a soti kote l soti a. Se pa enterè pèsonèl, men plito se enterè kolektif pou ke nou kapab mete. Ok, nou deja konnen se pa ti travay ki pral fèt nan Malfeti deja. Mèsi a chak grenn moun ki te prete nou atansyon nou pou tande nou. Nou gentan konnen kòman sa li menm li ye, ki kantite bèl travay ki pral gen nan Malfeti. Deja n ap di mèsi a chak grenn moun ki gade videyo a rive jiske la, ki pataje, ki like, ki kòmante, ki abòne, ki deside aktive ti klòch notifikasyon an ki retire l sou pèsonalize, ki mete l sou tout. Deja pataje l bay zanmi w, pataje l bay fanmi w pou yo konn tout detay kòman malfeti a li menm l ap ye. Deja kontinye rete konekte ansanm avèk nou yon lòt fwa n ap retounen pou nou fè w viv kòman sa li menm li ye nan malfeti. N ap ba w tout detay yo, deja rete konekte nou se platfòm ki pi rapid la, platfòm ki bay bon jan enfòmasyon an e platfòm ki la pou konfime tout ti detay yo. Rete konekte, yon lòt fwa ankò Kado pou mwen ap prezan pou fè w viv kòman sa li menm li ye. N ap retounen nan yon lòt videyo toutalè. Mèsi.